misye lòt bò a la, men. Bò baskèt la, men. Misye m ap tcheke la. Men frè m kontan wè w, papa. Pa gen pwoblèm non, frè. Yo. Ok, men. Pa gen pwoblèm, frè sa. Yeah, poze. Yeah, yeah, n ap pale. Yeah. Yo, bro. Yeah, what's up? Yeah, pretty good. That's right. I try to do my best right now to be on time, but I ain't know what am I gonna do about the thing. Yeah, where you at? Ah, okay. I'll call you back. Yo, bro. Sa m ap tcheke la, men? Ya, sa k gen la, man? Bon, m te pral lakay ou tou, man. Sa k gen la? Yo. Poze zèt. Gad kèk gwosè misye, man. Oh, m ap fè ti bibi tou la. Ou konnen nèg ap chache pwa menm jan avè w, man. Yo, sa k gen menm lakay ou m ta pral la, e men, non, m pral lakay ou la tou, man. Sa k pase? Pa gen anyen lakay ou, man? Non, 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 pa bezwen kanmenm, monchè, pa fè sa, monchè. M fè yon ti bagay lakay la. Non, vire, non, vire, non, non. Yo, Chili White fè, m fèk kontan Chili White la. E li gentan di m ou lòt bò a la. Sa w di m la, bro? Epi m te byen bezwen misye la, man. Ebyen, lè w a rele misye ankò? Non, paske m gon bagay enpòtan men pou m pale a misye men. W a rele misye ankò? Yeah, yeah, man. Yo, m fè yon bagay, m pa konn si l ap renmen l non, frè. Sa l ap ye, sa l ap ye resan? Sa l ap ye? W a rezi yo. Non, ou konnen kouzen mwen, m pa gen cho mwen menm. Sa w fè li bon mwen menm. Zanmi, nou pral frape. Ebyen, poze. Alèz. Ebyen, n pral byen pase la, papa. Tèt frèt. Yeah, yeah. Yo, konbyen kòb ou gen la kounya menm? Yo, m pa pale bagay sa avèw pou yon nèg ki sensè. Ah, kounya w sensè? Sèl ti madanm mwen genyen. Se te mesye o. Ah, kounya la w sensè menm? Sèl ti madanm mwen genyen. Yo, sa fè lontan menm. Ah, m konnen w pa jwe ak fanm menm. Sa vre. Vini, bro. Yo! Yo, what the fuck? Yo, what's up, what's up? What's up, bro? Tanpri souple mwen. M poko menm gen yon semèn nan peyi a moun yo. Ah, poze men, eskize men, m konnen sa m sou la men, konsa bagay yo ye isi. Se kouzen m te di l ap vini an, frè. Ah, ok. Gad gwosè bibit li. Bon mwen, se M apèn ateri, m pako konn wa yo non. Eh, pa gen cho, papa. Ok, mwen m la. Ok, sa. Ah, nèg Deba, papa. Bon, sa pa manke manje non. Nèg Deba, anpil, papa. M annik vini la, moman sa fè pekto. Alèz! Sa w di m la? Kouzen gad, jere m, jere m kounye a vit, papa. Mwen madanm mwen pa la, papa. Lè madanm mwen pa la, papa, m pa konn fè manje, mwen chache yon jan m manje, men. Konsa pa rive, papa. Talè, papa, m Talè, m ka yon bagay nan telefòn nan, papa. Yo, m pa konn si w manje anpil, man. Oh! Yo, Resan. Sa m te di w la, se pa tèlman twò bon. Pa cho, pa cho, pa cho. Oh! Yo, a pa cho. Hey! Yo, jan m anvi manje manje sa, kouzen. Al gen la menm. E ou menm, w ap manje? Kot manje pa w? An bon, m al tcheke w la, m manje, frè. Ah, yo, fò w manje, tcheke manje pa w la menm. Sa fè m manje ankò, mesye? Fò w manje men, bagay cho men. Yo, sa w regle menm? Di m kisa w regle menm? Ou konnen men, yo. M jere bagay yo men. Toujou bagay menm mizik la, ou konn sa m di w la? Yeah, man. Ou pa gen tan. Jan l te toujou ye a, e konsa m toujou fè li men. Sa w di m la menm? So, yo, fè atansyon, men. Yo, fè atansyon. M sonje manman m menn. Shit. Sak pase menm? Yo, m sonje manman m anpil wi menn. Yo, mwen menm yo, m pa ka fè anyen. Li gentan ale. Yo. Oblije jere sa menm. Ah monchè menn, m pa ka pa sonje moun nan non menn. Mizè pase avè m papa menn. Yo, m pa tèlman renmen bagay sa yo menn, men kanmenm menn, yo. Yo, bagay sa domine m menn. E pandan m ap manje manje a menn. Shit. Men manman w te konn ba w ti mayi resi sa yo? Bon ti manje manman m te konn fè pou mwen wi menn. M sonje manman m e baz. M voye kouzen m. Lè nèg la kounye a vin kriye. Yeah, mesye oh. Ya dwòl ye. Yo, eskize m wi menn si sa ka rive jan l rive a menn. So, byen ke e pa sa m te vle menn. Bagay la tris anpil menn. Sa anraje menn. Vi a dwòl menn. Sa pa anyen, monchè. Paske depi manman w gen pwoblèm, depi manman w gon bagay menm yo. Konsa menm. Ou anfòm menn? Kòmanse bon. Ou si ou anfòm menn? Ya, m anfòm. Manje a cho anpil wi menn. Ou konn sa? M wè sa wi. Sa fè w te fè manje sa cho konsa menm? Depi yè swa m te fè l monchè, fò m te chofe l. Yo, ou anfòm menn? Ya man, m santi m on ti jan la menn. Ya. Sa k pase? Ou genlè ou pa anvi rete menn? Yo men, bagay manman m nan ban m anpil pwoblèm la menn. Bon, sa m di w la, pandan m ap manje a menn la. Pandan m ap manje a menn, m sonje manman m menn. Yo, m ap oblije menn. M ap oblije ale menn, m pa anvi rete non menn, kouzen. Ebyen, yon lòt fwa menn. Yo, kouzen, m ap ba w wi, lè m ap vini menn, m ap rele w menn. Ou konn sa m di w la menn. Pa gen pwoblèm non. Pa gen cho non menn. Ok menn, m ale menn. An, yo. Ok, baz. Pa gen pwoblèm. Yo menn. Ebyen, pou m di w yon bagay. Pa gen pwoblèm non, m ap just salye moun yo mwen. Ebyen m ap ba w brek kouzen, pa gen pwoblèm tande men. Yo fè atansyon avè w. Bagay manman an domine m anpil menn, ou konn sa m di w la. Pandan m ap manje a menn. Kouzen m konprann wi menn. M konprann, bagay manman se gwo koze defwa. Yo menn, ebyen pa gen pwoblèm kouzen, n ap pale ok menn. Ok, m ka pran chèk lakay ou wi. Yo ou mèt ban m chèk, ou mèt ban m chèk. Pa gen pwoblèm, ok frè m. Gad de tenten mesye. Yo, m fèk met yon bagay sou dife, bagay la trè cho. Chris annik parèt, li pran ti afè l li voye nan bouch li san soufle. Chris gentan sonje manman l, Chris gentan ap kriye. Chris pran m pou egare. Nèg la boule nou bagay la. Sa anraje. M gen enpresyon e lèt la k sove misye. Wouy! Sa fre mesye. Mesye ou boule. Oh! Li boule. Gade tenten mesye. Hey! Bay moun toujou cho mesye. Si next time a ban m ti lèt sèlman. Fwa m kwit. Gade tenten mesye. Make m mouri.